Pandan tout mwad janvye a, plizyè inite nan dcpj, bac, BLTS, CCE, ki se Selil Kont Anlèvman, bri, ki se Brigade de Recherche et d'Intervention, BAF, BLVV, e les commissariats de la zone métropolitaine, les sous-commissariats, yo tout yo te enplike nan operasyon twal darenye a, nou di ki toujou ap fè wout li, fò nou pa bliye sa. E ansanm de enfraksyon ke yo reprime, se trafic illicite de la drogue, vyòl, vòl, tentative de viol, faux et usage de faux, meurtre, assassinat, e port et détention illégaux d'armes à feu, usurpation de titre, association de malfaiteurs, se pami enfraksyon ke ansanm d'inite sa yo, yo reprime e majorite moun ki la yo, ke n ap gade la yo, se de moun ki gen pou wè avèk enfraksyon sa yo. An dat du 1er janvier 2020, e nan Saint-Louis du Sud, lapolis depatmantal avèk lajistis e te sezi yon chaloup e abò li te gen 304,54 kilogram mariwana. Le 8 janvier 2020, 24 kilogram mariwana ta pral sezi toujou e nan Saint-Louis du Sud, e operasyon sa ta pral mennen arestasyon Flore Jean-Jacques, Emmanuel Jean-Jacques, Valdine Lafrance e Peterson Laguerre, se 4 moun sa yo ki jwenn arestasyon yo, men moun n ap di la yo, se pa de moun ki kanpe la, men se de moun, jan m di nou an, ki pase nan jiridiksyon du département du Sud, donk se dans le Sud ke dosye sa yo, yo menm yo trete. E plizyè lòt dosye ke BLTS, e de konsè avèk lòt inite anndan lapolis la te mennen. Donk, sa fè an total, pou moun ki arete pou kesyon ki gen pou wè avèk trafik dwòg ou ankò trafic illicite de la drogue, se 12 moun an tou ki arete soti kòmansman mwa janvye pou rive dat ke n ap pale la, e se 332,845 kilogram mariwana ke lapolis BLTS sezi. De konsè tou avèk BAF, ki se Bureau des Affaires Financières, ebyen, inite BLTS la, de konsè bien sûr avèk la justice de paix, rive poze sele sou kay yon trafikan de dwòg ki nan Tabar 70, e trafikan de dwòg sa, li reponn o non de Gisner Delva. Biwo afè kriminèl e nan DCPJ, de konsè avèk lapolis nan aire métropolitaine nan, n ap pale de komisarya Petyonvil, n ap pale de komisarya Dèlma, n ap pale de sou komisarya yo, yo mennen anpil lòt operasyon. Se konsa, le 5 janvye, Pouchon Louis Eddy Pierre e Charles e A. Jésus-la, nan zòn Kwadèboukè, yo te arete moun sa yo, dabò pou pò e detansyon ilegal dam, e answit pou tantativ danlèvman. Paske vin gen yon pratik ke Ayisyen vin ap konnen kounye a, ou ka rete konsa, yo rele w nan telefòn ou, yo di w ke yo bay kòb pou yo kidnape w, kounye a la ou menm pou negosye, pou swa pou bay plis kòb, pou yo pa kidnape w. Donk lapolis te travay nan dinamik sa, donk se nan sans sa ke Pouchon Louis Eddy Pierre Charles e A. Jésus-la, donk te rive jwenn arestasyon yo. Vwala. Genyen tou arestasyon ki te rive fèt nan Palè Nasyonal de Omogbal Paul e Omogbayi Jean Baptiste. Donk moun sa yo, lapolis te rive arete yo pou fo e usage de faux. Lapolis tou nan Dèlma rive entèpele Verlus Nikens. Verlus Nikens, se moun sa nou wè ki gen chemiz a kawo sou li a, avèk jeans nwa la. Chemiz a reyir lan, se sa m gen devan m la. Donk yo te arete mesye sa yo nan Dèlma pou posesyon ilegal dam e osi Charles Smack, 30 an. Donk yo te arete tou de mesye sa yo pou posesyon ilegal dam e kankou n ap gade e zam yo la sou tab la. Donk lapolis la li entèveni donk pou l fè arestasyon mesye sa yo. BLVV avèk plizyè lòt inite anndan lapolis la, jou mèkredi ki te 15 janvye a, yo fè yon debakeman nan baz mesye Lanmò 100 jou yo. Rive yo rive, Mesye yo tire sou lapolis e yo pase plizyè è de tan ap echanje dè tir avèk lapolis e lapolis te rive kanmenm repouse yo e rantre nan baz yo anndan yon raje e kote yo fè baz yo, kote lè moun pral Sendomeng, lè moun pral Malpas, lè moun pral achte, yo pran moun yo, yo ale avèk yo dan dè espas ke yo amenaje, yo kenbe moun yo, yo mande pou yo peye, yo kenbe machin moun yo, yo kenbe machandiz yo, e pami plizyè lòt entèvansyon ke lapolis fè deja, ke m te konn pale nou deja, 15 janvye a se te yonn, e o tèm de operasyon sa, pa mwens de 12 veyikil ke lapolis te konfiske, gen nan yo, yo jwenn, yo kòmanse retire pyès nan yo, gen nan yo, yo vin avèk yo la san motè, gen nan yo, yo vin la avèk yo san radyatè, gen nan yo, yo vin la avèk machandiz sou yo, men kanmenm, nou rive pran 12 veyikil ke mesye sa yo, yo te konfiske, e pa dè mwendr, gen dè enstans prive ki gentan ap vin la, gen dè machann ki gentan ap vin la pou rekipere swa machandiz yo, pou rekipere swa machin yo, pou pèmèt ke yo ka vake a aktivite komèsyal yo oubyen aktivite biznis yo. E kòm tankou m te di nou talè a, n ap ka gen chans, byen si, sou gid yonn nan responsab Bureau de lutte contre le vol de véhicules, kapab pèmèt nou genyen imaj yo. Genyen le 14 janvye a Kazo, te genyen 2 bandi ame ki t ap ransone moun nan Kazo e lapolis, nan kad echanj de tir, te rive stope yo e sezi revòlvè sa yo ke n ap gade la a. Yè madi 21 janvye an, genyen nome Roubens Similien. Roubens Similien, juste un moment. Roubens Similien, misye an posesyon yon zam a fe. Lapolis entèpele li, lè dcpj al fouye kay li, de konsè byen si avèk otorite jidisyè yo, yo jwenn tout materyèl sa yo, e misye son moun k ap fè l pase pou yon polisye. Yo arete misye avèk yon revòlvè kalib 9 milimèt e jan m di nou an, nan pandan pèkizisyon lakay misye, yo ta pral jwenn ke misye genyen tout materyèl sa yo e nou konnen e nou abitye avèk jan de konpòteman sa yo oubyen jan de moun sa yo paske laprès dèfwa konn ap di gen de moun se de fo polisye ke yo ye. Donk nou menm tou, nou pa janm inyore sa, e chak fwa nou jwenn jan de sitiyasyon sa yo, nou toujou prezante yo a laprès e nou di men nan ki sikonstans ke nou arete yo. Nou sonje dènyè fwa m te prezante yon konferans, yon eleman ki te amenaje yon flach, pa vre, pou fè l pase pou yon revòlvè pandan l genyen yon inifòm polis sou li. Donk se ansanm de moun sa yo ke nou travay sou dosye yo e ki pou pèmèt ke nou abouti a rezilta sa yo ke nou gen la a. Ka ki konsène anlèvman. Nou wè, nou sonje peryòd ke nou te travay, 2004, 2002, 2003, 2004, e kesyon kidnapin nan son kesyon ki te sanse redwi a pli senp ekspresyon l. Li te konn trè ra, nou konn tande yon moun swa viktim, ou konn tande yo konn pale de kidnapin. Vwala, toudenkou, fenomèn sa a, li fè yon remonte espektakilè, e mwen an mezi pou m di nou, de janvye a dat, lapolis rive a la konesans de 15 pèsòn ki viktim de kidnapin, e si nou vle dekantasyon an, genyen 4 dans la juridiction de Delmas, 8 dans le centre-ville, yonn a Léogâne, yonn a Klèsin e yonn a Lakwadèboukè. An total, lapolis rive okouran e travay sou 15 ka de kidnapin e yonn nan ka ki te pi tèrifyan, se ka ki konsène antreprenè Dubois, e ke yo te kidnape nan Dèlma 27, e malerezman pa la swit yo ta pral vin jwenn kadav misye a Akachon 32, e dans la juridiction de Carrefour. Vwala, se ansanm de dosye sa yo ke nou travay sou yo. Se pa mwens de 30 pèsòn ke nou arete, e menm si gen nan yo ki gentan ale lajistis, e pa mwens de 40 am a fe ki sezi, sa k fè tout pa la, paske gen nan yo ki gentan achemine e pa devan lajistis. E yonn nan dosye ke nou te travay sou li, nou sonje trè byen jounalis Néhémie Joseph, ki se korespondan yonn nan medya nan kapital la, e ki gen medya pa l oubyen l ap travay sou, l ap travay ladan l nan Mirbalè. E nou gen mesye sa a ke n ap gade avèk mayo vè e nwa avèk etwal ki devan l lan. Mesye sa a rele Claire Jeune Juste Chandou. Pratik la se kisa li ye? Yn fwa yo konprann yo fin komèt yon enfraksyon e ke yo gen posiblite swa pou yo kite peyi a, swa pou yo pase pa Sendomeng oubyen yon lòt peyi pou y al yon kote, donk yo pwofite fè l konsa. Ebyen, nou te toujou di, n ap travay, e mentnan, erezman, menm jan lemonn tounen yon vilaj, enben l tounen vilaj la tou pou lapolis tou, atravè Interpol, genyen de dispozitif ki klè ki mete an plas. Nou raple nou tou resamman ke lapolis te gen chans prezante Kerton, ki te fin patisipe nan asasina ajan 2 a nan Mirbalè, pa vre? E yo t al pran l pandan l pral pran avyon pou l ale Ozetazini, a Sendomeng ki te pati pa trafike, byen si yo te rive pran l. Enben se nan sans sa tou, la, jodi a, kolaborasyon kòmandman lapolis la genyen avèk kolaborasyon kòmandman lapolis e la repiblik vwazin nan, yo arive, swit byen si a yon manda ke pakè de Mirbalè te mete dèyè mesye Claire Juste, Claire Jeune Juste Chandou, ke se yon manda damne ke l te gen dèyè l, jodi a nou gen chans prezante l a laprès, ki se prezime asasen Néhémie Joseph, ki se jounalis byen koni ke n ap gade prezime asasen avèk nou la. Donk, vwala, se ansanm de dosye sa yo ke nou te travay sou yo, e jan m di nou an, se tout inite anndan lapolis la ki te travay, e la direction de la circulation li menm tou li pa t rete kwaze lè bra. Ti tan sa a, de premyè semèn janvye a a dat, se 125 machin san plak ke direksyon sikilasyon te rive konfiske e pou te kontrenn mèt yo al fè plak, e pami moun sa yo ke l te kontrenn nan, gen 8 nan yo ki te rive fè plak, e se 51 motosiklèt ke direksyon sikilasyon te rive konfiske, e nan 51 motosiklèt sa yo, genyen sèlman 8 ki rive fè plak, e se 261 machin ke direksyon sikilasyon te rive detente, puiske nou konnen ke kòmandman lapolis la li klè, e kesyon bay otorizasyon e pou tente machin nan, donk, e kòmandman an kòmanse mete de restriksyon sou sa, dans la mesure où genyen de moun ki fè des usages abusifs à partir de tent yo, yo pwofite yo pou y al komèt des forfaits, à ce moment-là, lapolis li pran des dispositions pou sa pa rive. Mesye Anne Franck, misye gen 39 ans, misye se prezime asasen jij de pè yo te tiye nan Taba 52 tou resamman, n ap pale de jij Louis Cius Antoine. Donk lapolis, l ap travay, e twal darenye a, se pa yon plezantri li ye. Mwen konprann gen anpil bagay ki rete pou fèt. Sètènman, n a pral pale de sitiyasyon antre sid kapital la, m konnen zanmi m yo la a pral pale m de sa. Se trè byen. E se vre ke nou konnen gen anpil bagay ki rete pou fèt, men toujours est-il, kant pwoblèm yo, yo poze, donk enstans ki konsène a, li adrese l kesyon an, menm si nou konnen kesyon sekirite se yon kesyon ki transvèsal, donk li fè apèl a yon pliralite daktè, men lapolis bò kote pa l, l ap fè li menm sa lalwa mande l pou l fè e l ap jwe patisyon pa l jan l ye a.